Hello, hello, kòman nou ye? Pitit Desalin yo kòman nou ye? Pitit Jovenel Moïse yo kòman nou ye? Pitit Kapwa Lamò kòman nou ye? Ayisyen frè m yo kòman nou ye? Pitit tout Ayiti yo kòman nou ye? Kote, kèlkeswa kote nou twouve nou, isi, laba, kèlkeswa kote nou twouve nou sou planèt la, ansanm, ansanm, nou se Ayisyen. Mezanmi, n ap pwofite moman sa pou nou di tout Ayisyen frè m yo. M tande yon bagay k ap pale de nèg nò fas a nèg nan sid, nèg nan lwès, nan, mezanmi, m ap tou pwofite di nou sa, kèlkeswa sa k ta va pase, nou tout, nou se Ayisyen. Mwen menm pèsonèlman, m se nèg Okap. E, bon, m toujou tande pale de nèg nò. Nèg nò, nèg nò, nèg nò, nèg nò. Mezanmi, nou se yon sèl Ayisyen nou ye. Ou mèt tande yo te di w, te gen tèl gwoup ki te kanpe, e men tèl bagay ki te fèt nan nò, men tèl bagay ki te fèt nan sid, men lè y ap pale de istwa, se toujou istwa de notre pays Haïti. Se ke tèt ansanm nan, se mesye sa yo ki te fè l pou nou te kapab rive jwenn ti kout, m te kapab di, ti kout resanblans endepandans sa. Nou pa endepandan vre. Ti kout resanblans de endepandans sa. E ki fè, bon, m te kapab di lòt nasyon yo p ap vwayaje nan peyi a jan yo vle, e pou yo fè nou sa yo vle, malgre yo jere nou yon lòt fason, men, e gon ti respè kanmenm, gon ti respè kanmenm, tè a pa fasil pou yo. An nou fè vrèman ke tè a pa fasil pou etranje yo avèk fason ke nou ini nou. Union fait la force, se sa drapo nou an di, e se sa k te fèt ki fè nou te gen endepandans sa. Ebyen, depi nou te fin pran endepandans la, nou chire inyon an, ebyen, depi lè sa tou, n ap soufri. Mezanmi, pwoblèm. E zanmi pa m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? E m rantre sou nou san m pa menm salye nou. Men sa te nan lespri m pou m di nou, paske m tande bagay sa ap fè it anpil kesyon, e nèg palè pral nan nò, lòt e lòt, m pa renmen l, m pa renmen l. Antanke Ayisyen, m pa renmen l. Ok, fòk nou ini nou, ini nou, e pou nou konnen nou tout se Ayisyen, e kèlkeswa kote nou twouve nou an. Mezanmi, maten an nou p ap pèdi tan. E nou konnen, nou toujou poste yon videyo pou ou avèk des lettres alphabet, kote ke nou te gen 32 lèt nou t ap aprann e li yo ansanm, aprann rekonèt yo. Ebyen, aprè nou te fin aprann yo, nou te kòmanse kole yo, e de pa de pou nou wè, e pou nou fòme de mo. Ebyen, jodi a nou ap pral gen kòm lèt ki prensipal ki se P. Se P nou gen kòm lèt prensipal maten an, ou m te ka di a midi a, ou aswè a. Sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Se lèt P nou genyen kòm lèt prensipal la, epi lòt yo pral vin kole ansanm avèk li pou fòme e d'autres choses. Ok, nou di se P, e si n ta vle pwononse l, nou p ap di P, men nou pral di P, P. Sa vle di gen P, i gen P. A, e se menm bagay la. Lè w di P, ou li l. Lè w ap li l, ou di P. Pa egzanp, si w gen M, ou di P, M, S, O, tou sa, sa vle di w ap li l. Men lè w ap pwononse l, ou di P, P. Ok. P sa a, si nou ta va mete yon lòt lèt devan l, pa egzanp, n ap gade tout lòt lèt sa yo. Bon, pa egzanp, nou pran A. Nou di P kole avèk A fè pa. Ou wè? P kole avèk A fè pa. E alafen nou te ka di pa. Ok, si nou ta va chache e kèk lòt pou nou ta mete ansanm avè l, kiyès nou wè nou te ka pran? E nou wè U, nou wè I, nou wè O. E ban m wè, ban m wè, ban m wè. Bon, n ap pran E. Nou genyen P kole avèk E fè P. Ou wè? P. P, ou wè? P, ou wè? P. Nou tou lage kò nou nan E a fè P. P kole avèk E fè P. P kole avèk E fè P. Èske nou wè? Nou te kapab di an jeneral se P. Ok. E kilès nou pral pran ankò la? N ap pran O. Nou di P kole avèk O fè po. Ou wè? P kole avèk O fè po. Ki sinifi po. Ebyen, si nou t ap di l lajan, nou t ap di P kole avèk O fè po. Èske w la? Ok, n ap pouswiv. Nou genyen avèk nou U. Nou di p kole avèk u fè pu. P kole avèk u fè pu. An laj nou te ka di pu, pu. P kole avèk u fè pu. Ok. Nou genyen mentnan i. Nou di p kole avèk i fè pi. P kole avèk i fè pi. An laj, nou te ka di se pi. Wè, nou te ka di se pi. Paske lè nou kole yo, se sa ke l ban nou. Ok. E kòm ti egzèsis nou toujou fè, nou pral fè l ankò jodi a. E pou pèmèt ke ou kapab wè sa n ap fè a. Ok. Nou gen ti egzèsis la, nou di P. Ou wè l? P kole avèk U fè pu. P kole avèk U fè pu. P kole avèk U fè pu. Ok? Nou genyen P kole avèk I fè pi. Oubyen m te ka di P kole avèk I fè pi. P kole avèk I fè pi. P kole avèk I fè pi. Ok? N ap pati pou O a. P kole avèk O fè po. P kole avèk O fè po. P kole avèk O fè po. P kole avèk E fè pe. P kole avèk E fè pe. Nou kapab di se pe. Et nous allons par ici pou nou di ke, ok, nou prale pou P ansanm avèk A. Nou di P kole avèk A fè pa. Ok? P kole avèk A fè pa. P kole avèk A fè pa. P kole avèk A fè pa. Nou te ka di P A fè pa, P E fè pe, P O fè po, P I fè pi, P U fè pu. Èske nou la? M pa konn si nou wè egzèsis la. Èske nou wè l byen? Se ke se tout sa yo ke nou genyen, nou di P kole avèk U fè pi, P kole avèk I fè pi, P kole avèk U fè pu, P kole avèk I fè pi, P kole avèk O fè po, P kole avèk E fè pe, P kole avèk A fè pa. Èske nou wè egzèsis la? E nou swete ke nou byen konprann sa k fèt la, epi nou byen retni l, tou sa, e pou pèmèt ke nou kapab vanse vè lavan ansanm avèk chanèl la, ansanm avèk etid nou genyen chak jou, chak moman avèk chanèl la. Nou swete ke ou pa neglije abòne e pa neglije pataje l epi like. Kite yon kòmantè tou pou nou di nou sa ou panse e kòman ou resanti travay la. E nou pwofite e di tout moun alawonnbadè bon dimanch e tout ayisyen frè m yo yon gwo akolad pou nou, yon gwo bizou e m swete nou inyon fè toujou lafòs. Ok!